Jenès maskilen an mèt sanksyone m wi. Kote n kwaze m nou mèt ban m gwo kout wòch, kase de pye m, koupe de ponyèt mwen. M pa ka sanwont kòm jèn gason konsa. O o! Sa w di m la a? A wi monchè! Fanm nan fin fè m okipe mari l pou gran papa l. Kounye a l vin leve men sou mwen wi. Rete! Ki bagay? Poukisa? Manzè souflete m byen souflete wi menn. O m pa t dwe met pawòl li nan lari. O o, ou deteryore monchè. Ou pa respekte fanm twòp. E touye m t ap touye w. Tout sa k pase nan relasyon an rele moun deyò eksplike l. Rete! Ou sou moun anpil! Bon w ap fè m okipe mari w pou gran papa w, ou te vle m kache sa? Genlè w panse se nan bòlèt yo te jwenn mwen? Mande yo, mande yo! Kèt, si m te mwen menm ou menm, m te fè atansyon. M pa t konn si a kon ninja non m te annafè. Sinon w konnen m t ap gentan moute sou djab mwen m dezaktive w. Chalmas ala kote gen koze papa. Se jodi a m wè w sangwen. Mezanmi al abòne avèm sou Facebook Instagram non silvouplè non an se BS ti on X nap jwenn li nan profil la anlè a jan wèl ekri a.